Jenny Queen itilize mo sa yo. Li itilize mo sa yo pou l kapab montre nou jan l renmen mari l, jan ke sa n ap di yo pa enpòtan, li pa ba yo oken, oken, oken valè. Felisitasyon Jenny Queen, felisitasyon e joyeux anniversaire Ricardo Nelson, ou se yon gran, ou se yon gran pami les grands acteurs haïtiens. Kenbe la, travay pi di paske chemen an pa kout ditou. Ou gon pakou pou pouswiv, ou gen yon chemen, ou gen moun k ap swiv ou epi gen moun k ap trase egzanp sou nou. Lè fini tou mezanmi, depi nou se figi piblik, moun ap toujou jwenn bagay pou yo di de nou. Se nou menm ki pou ranmase chita nou lè n ap chita, ok? E nou gentan konnen nan sosyete pa nou an, ras nwè pa nou an ki se ayisyen an, pa gen anyen w fè ki janm bon pou yo, ou fè l byen yo pale, ou fè l mal menm se pi mal. Se pou nou fè anpil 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 atansyon, travay pi di sou sa n ap fè epi mete plis aksan. Mezanmi pou moun ki t ap di Jenny Queen, yo t ap dikte Jenny Queen nan live, Jenny Queen sòt, Jenny Queen egare, Jenny Queen pa konn anyen. Ebyen la a Jenny Queen fè nou wè ke moun nou panse l ye a se pa sa l ye ditou ditou ditou, se li k konn tèt li, yon queen rete yon queen. Felisitasyon Jenny Queen, ou pran tout tout tout, mete epe w sou do w, kòman yo di bagay la? Kòman yo di bagay la ankò? Epe w nan men w pitit, avanse se avanse. Konba a pa fasil, konba a pa fasil, yes li pa fasil. Men se avanse. Mwen felisite w, mwen felisite mari w, ok. Kenbe la, kenbe la, renmen mari w, ba l love, ba figi wòch ou love, ba figi di w love, ba ti granmoun ou love, se pou ou, se pou ou l ye, se pou ou l ye, se pou ou l ye. Pa gen moun k ap vin ba l love pou ou. Ok! Queen nan leve defi a mes amours, nou panse lè nou te di figi di, figi wòch li pral kite mari l l al chache yon figi mou, yon figi tè paske nou si n di figi wòch. Petèt nou te ka panse l pral chache yon figi tè, ebyen li pran tout mo sa yo moun yo konn ap di a, li sèvi avè yo pou l bay mari l love, pou l ba mari l love la. Sa se a felisite, sa se a felisite. M rayi lè nou wè yon moun fè yon bon bagay nou pa vle felisite l paske nou se fanatik malad. Paske nou se fanatik malad, nou pa sipòte lè moun nan fè yon bagay ki bon, di yon bagay ki bon. Se sèlman nou la n ap veye erè sèlman. Nou pa ka la pou n ap veye erè sèlman. Lè moun nan fè yon bagay ki bon tou, fòk nou ka kanpe pou nou di wi sa bon, sa bon. Menm lè nou pa fanatik moun nan, nou pa t oblije vin kòmante anba afè moun nan, men nou ka di sa bon. Nou pa oblije pran sèlman sa l fè ki mal pou n ap mache pale, pou n ap kritike moun nan. Nou di l pa konn pale, pwofesè voye l tounen, l pa fè nòt, li double klas, li bagay, li sesi, li sela. Bon, men la l pwouve nou ke moun nou panse ki egare sòt fanm sòt la, fanm djèdjè a moutre ke li s on fanm de kouraj. Ou gen anpil kouraj sè m, kenbe kouraj ou, ranmase yo, travay avè yo. Epi m ale wi. M fin pale, n ap wè byento nan yon lòt videyo.